Ayiti. What do you want? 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 Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen l deja depi nou tande vwa sa se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la m vin ak yon videyo ki trè enpòtan pou nou mezanmi, se ayisyen nan New York mezanmi ki fè yon gran mach, yon gran mobilizasyon pou y ap mande aba kont move tretman y ap bay ayisyen nan peyi Sendomeng mezanmi. Se te vrèman enpòtan, sa fè m plèzi, jan nou sot wè nan kòmansman videyo a m ba nou yon ti avan gou pou nou wè kijan sa te ye. Nou konnen pa bò isit la, kèlkeswa aktyalite a, nou toujou ap fè yon fason pou nou pote l pou ou e pou nou fè w viv kòman sa te ye. Men anvan nou antre nan videyo a, n ap pran yon kout poz. Anvan nou pran poz la, n ap di w menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa neglije fè sa mezanmi. Abòne ansanm avèk chanèl la epi lè fini peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou ka gen yon notifikasyon k moute sou telefòn. Lè fini, like, like videyo a, ba nou yon like. Ba nou yon kòmantè, di nou kisa w ta renmen nou chanje de travay la, èske gon bagay ou ta renmen nou ajoute de pli tou. Pa neglije di nou sa epi rapid vit n ap fè sa paske se pou nou n ap travay. Ok mezanmi, jan m te di nou an, nou p ap mize, n ap pran poz la epi n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi, nou tounen aprè poz la. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te ret branche, ki t ap tann pou ka viv kòman sa te ye nan New York, kòman ayisyen yo t ap mobilize mezanmi, ki t ap mande aba kont move tretman pou ayisyen nan peyi Sendomeng mezanmi. Bagay la te anpil, n ap envite w, n ap fè w viv kòman sa te ye. Ou menm ki poko chita, aranje w, pran ti chèz ou chita, aranje w byen, paske gen koze mezanmi, nou pral viv kòman sa ye. Si ayisyen nan tout peyi te fè yon leve kanpe konsa, tout dyaspora nan tout peyi te fè yon leve konsa pou ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng, m panse kanmenm li t ap bon pou yo, li t ap itil yo mezanmi. Anben oke mezanmi, nou p ap mize mezanmi. Sa n ap fè la mezanmi, n ap antre dwat dwat nan videyo a pou nou montre w kòman sikonstans lan te ye nan peyi New York mezanmi. Konpatriyòt ayisyen ki soti tout kote te vin manifeste devan konsila peyi Repiblik Dominikèn nan Manhattan, New York, pou yo denonse move tretman ke konpatriyòt yo ap sibi nan peyi vwazen an. Sou siveyans ak akonpayman lapolis vil New York la, manifestan yo te brandi pankat yo ak bandwòl yo pou yo fè mesaj yo pase. What do you want? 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 Selon 3 prensipal inisyatè manifestasyon sa a, Gonald Monson, Jean Cherlet Mesadieu e Jean Jacques Charles, yo te arive reyalize objektif la e mesaj la te pase rive jwenn ofisyèl dominiken yo. Tout moun konnen kisa ke la Dominikani ap fè Ayisyen ki lakay yo, sa fè yo. E nou menm kòm Ayisyen, nou pa ka ret kanpe pou n ap gade paske nou konnen ke Leta ayisyen pa pral di e fè anyen pou moun yo ann Ayiti. Jisteman, genyen 2 konsil ki sòti nan konsila a la k dèyè nou an, ki vin gade sa k ap fèt la. Se sèten ke nan moman n ap pale la, Abinader resevwa mesaj la. Enpak la, yo resanti l o nivo di konsila dominiken. Yo desann la, yo mande polis yo pou yo stop nou. Polis yo di non, nou gen pèmi. Epi, mesye yo cool. Ok, as a matter of fact, yo mande polis la, ebyen nou gen twalèt wi, si w bezwen twalèt, ou mèt antre. Sètadi ke enpak la resanti, ti mesye sa ou wè k ap pale la yo, se Ayisyen yo ye, ke nouvèl la rive jwenn yo, yo vin sipòte nou la. Sètadi ke o nivo de lopinyon piblik, kote n te vle atire atansyon egzakteman an 2022, sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, nou arive atenn li jodi a. Se pa kantite de moun nan, men se veyikilasyon de mesaj la. Si òganizatè manifestasyon an di ke yo satisfè, pou kèk lòt manifestan, yo panse ke ta dwe gen plis moun devan konsila dominiken an. Pou Ayisyen m konnen ki genyen nan New York, pou se de twa grenn Ayisyen ki te genyen. M pa satisfè vrèman vre non. Te sipoze genyen plis Ayisyen. Mwen satisfè, m ka di, a 50 pousan paske mwen pa wè Ayisyen yo. Mwen avèk yon mouvman k ap fèt konsa kont mechanste, kont tout sa k ap fèt sou Ayisyen nan Dominican Republic, m espere ke m t ap gen tout zòn nan t ap full avèk Ayisyen. Bò kote pa yo, manm kongregasyon relijyon sa ki rele Izrayèl Ini nan Kris te debake ansanm avèk lame sèvitè yo pou yo menm tou yo vin pote sipò yo. Non, nou vini pou nou bay pèp nou an sipò. Pi gwo pwoblèm nou reyalize atravè de Labib, pèp nou an pa konn kiyès yo ye. Nou te wè tou prezans plizyè lòt lidè nan kominote ayisyen New York la ki yo menm te fè deplasman yo kite sa ke yo t ap fè. Yo di nan mikwo VOA Kreyòl yo te oblije yo menm tou reponn prezan pou yo sipòte kòz la e voye yon mesaj klè bay Luis Abinader pou l sispann maltrete Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Genyen yon lòt manifestasyon k ap gen pou l fèt ankò devan konsila dominiken an daprè sa ke òganizatè yo fè nou konnen. Valerio Saint Louis pou VOA Kreyòl nan New York.